di moun la mèt afè m la pa foure zago nou ladann. Paske mwen me redi m redi pou m gen yo wi. M konnen nou tout lage nou. M fè nou m achte ba nou. M pa ka nan bagay sa non mwen menm. Alo. Katiana! M pa konprann ou, sa w fè m la? Men Chachou. Katiana, fèm ta gueule, Katiana, fèm ta gueule. E depi maten m gen randevou ansanm avè w. E depi maten ou mete m kanpe, ou gen bagay ki lè l fè la? Chachou ban m di w. M pa janm konn yon jou m al lakay ou pou mete m chita w fè dyalòg avè m non. Chak jou se fè bagay, voye m sou yon vye nat pritak mwen jan w vle. Sa w fè fèy bèk ou di la Katia dyalòg? Si m te bezwen fè dyalòg ansanm avè w, se nan Zenith la m t ap mennen w. Se nan Zenith la m t ap mennen w oubyen m te mennen w nan Sky FM. Sa w di w chanm mwen ye la, yon stasyon radyo, w ap vini m dyalòg la. Mwen m p ap kapab, m p ap kapab non. Katiana, gade, let me tell you something, Katiana. Se swa w vini oubyen w voye kòb pwovizyon w tounen ban mwen. Kòb pwovizyon m te di 20 bouda m te fè a, se swa w vini oubyen ou pote kòb pwovizyon w ban mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm Chachou, kòm se konsa, pa gen pwoblèm. M ap vin jwenn ou pritak mwen. Ebyen m ap tann ou, m ap tann ou Katiana, m ap tann ou.